Sa poko rive nou. Pou nou gen 3 zan avèk madanm nou. Epi chak maten, se ou menm ki pral mete l nan estasyon bis pou l al travay. Ou menm ou pral travay a 9 è. Li menm l al travay a 6 è. Chak maten w ale, w al mete l nan estasyon bis pou vòlè pa foure men sou li, pou vòlè pa jwe nan ti pati w la. Epi pandansetan li sot travay avan w, ou menm w al travay a 9 è, ou poko vini. Epitou, lè w resi vini lakay la, ou jwenn yon nèg sou kabann nan avè l. Lè w mande esplikasyon, li di w se èks li. Li te gen katran avè l. Kijan w t ap santi w aprè tout tan sa w ap leve nan fredi pou al kondi l pou vòlè pa foure men sou li? Epitou pandansetan, li gen yon lòt nèg k ap jwe nan ti jwèt la.